Pèp ayisyen, bonjou. Jodi a premye avril, nou tout kab konstate ke ankò yon fwa, malgre tout detèminasyon pèp la, malgre tout demann pèp la, kominote entènasyonal la ki gen nan latèt li Etazini, Kanada avèk Lafrans ki pran tchoul yo caricom soti pou yo rejenere sistèm nan sou nou, pou kontinye sistèm kowonpi sa a, koripsyon toupatou, ensekirite toupatou, grangou toupatou. Malgre tout sa nou fè pou nou pale avè yo, yo refize tande larezon. Paske yo pa santi ke yo kab viv san privilèj yo. Yo pa kab viv san yo p ap vòlè. Yo pa kab viv san yo p ap fè abi. Jodi a yo mete yon konsèy 7 tèt ki pou vin pran desten peyi a an men. M ap di gouvènman pwovizwa, gouvènman Yo pa gen otorite pou yo siyen e mete an plas yon konsèy prezidansyèl. Yo pa gen pouvwa sa yo. M ap di tout minis sa yo ki nan konsèy dè minis, pa fè yon bagay ke n ap regrèt. Pa lage peyi a nan twou pi rèd. Pa aksepte, pa siyen. Kominote entènasyonal la ak tout caricom pa gen okenn otorite pou yo mande n, pou yo egzije n, pou yo fòse n fè yon bagay konsa. Moun, mesye dam ki met tèt yo nan bagay lawont sa, nan vann peyi a, nan trèt a la patri sa yo, retire non nou. Kite bagay sa, kite antrepriz sa paske l pa pral okenn kote. Pèp ayisyen an p ap aksepte l. Nou p ap aksepte l. Mwen tande kri moun Hinche. Mwen tande pwoklamasyon Hinche. Pwoklamasyon moun Nòdès nan Wanament. Pwoklamasyon moun Jeremi nan Grandans. Mwen tande moun Kanada yo. Mwen tande pwoklamasyon moun Lafrans yo. Mwen tande tout Ayisyen kòman y ap mande chanjman an. Mwen di yo wi nan pwoklamasyon ke yo fè. Yo deside pou yo ban m mennen tranzisyon an, mwen di yo wi, mwen aksepte e m ap fè l nan non pèp mwen. Mwen di nou sa pa ase pou nou fè pwoklamasyon an. Mwen mande nou pou nou pran lari, pou nou pran beton, pou nou fòse bagay la, pou nou egzije l e pou nou montre ke nou prè pou nou fè nenpòt ki sakrifis pou jodi a la, se sa pèp la deside a, se sa pèp la vle a ki rive. Tout moun ki renmen Guy Philippe e tout moun ki pa renmen Guy Philippe men ki renmen Ayiti, nou sipoze wè ke peyi a nan wout sa a ke blan ameriken, blan franse ak blan Kanada ap mennen nan wout la pa bon. Y ap mennen n nan kawo pi mal. Y ap mennen n nan mizè pi mal. Fòk nou leve kanpe pou nou di non. Se sa k fè, demen madi, apati de 10 è, m ap mande nou pou nou kòmanse avèk kanpay, non sèlman pou nou deboulonnen sistèm nan, men pou nou enpoze chwa pèp ayisyen an. Mwen te tande jenn gason ki ame nan katye popilè yo, mwen tande yo di ke yo fatige, yo rekonèt yo te fè tò, e yo mande yo tout ansanm Yo di ke y ap vire tèt zam yo. Zam yo pa pral panike pèp la. Mwen mande n pwouve ke se vre, pwouve ke n te gen rezon, pwouve ke nou p ap kraze pèp la ankò. Se poutèt sa mwen mande tout dirijan Kafou, Matisan, Bèlè, Fontamara, Lasalin, Laplèn, Kwadèboukè, Lilavwa, Bon Repo, Santo, Chada, Kwadèmisyon, But Bwaye, Klèsin, Kazo, Dwouya, Site Solèy, Avyasyon, Wout 9, Tòsèl, Taba, Kara 2, m mande nou tout pou nou montre pèp la nou nan kan l vre, nou kanpe avèk pèp la e ede pèp la mennen batay sa. Ouvè pòt nou, ouvè kite pèp la pase, pa ba yo presyon. Okontrè, ede yo, pwoteje yo, pou yo pran lari a demen apati de 10 è. Nou di nou vle fè sa, nou di nou regrèt, nou di nou vle ede pèp nou. Nou kòmanse montre n vle fè l. Ann fè l pou tout bon, ann fè l demen. Mande pastè, pè, sonje Jezi Kri sa l te fè lè l te wè dezòd k ap fèt nan tanp papa l la, nan kay papa l la. Nou menm tou, pale avèk fidèl nou yo, montre yo, fè yo konprann nesesite e obligasyon pou yo pran lari a demen apati de 10 è. Pou n kòmanse madi, apati de 10 è, demen madi a. Pou nou di nèg yo non nou p ap pran sa a. Dyaspora a, ou gen travay pou fè, rele fanmi w, rele tout moun ou konnen, ede jan w kab nan zòn kote w soti. Pou nou montre moun yo ke n p ap aksepte l. Si nou kwaze bra n, y ap pran peyi a. Si n kwaze bra n, y ap detwi peyi a. Si n kwaze bra n, nou pa fè anyen. Nan semèn sa a, delenkan yo ap rejenere sistèm nan sou nou. Nou pa ka kite sa pase. M ap fè tout sa m kab. M ap fè tout sakrifis ke m kab. Avèk tout moun mwen. Pou nou egzije, pou nou oblije yo rekonèt sa pèp ayisyen an vle. E m mande sòlda pa m yo, dès aujourd'hui, pou yo pran tout dispozisyon. Pou yo fè tout sa yo konnen yo kab fè. Pou yo enpoze. Pou yo fè respekte volonte pèp ayisyen an. Si n kwaze bra n, si n ap fè lach, si n kapon, n ap pèdi Ayiti. Nou nan yon sitiyasyon la, nou nan yon pwen jodi a la, kote ke tout moun ki renmen Ayiti, tout moun k ap pale de Ayiti, sispann fè l anndan lakay yo. Soti nan lari a, pile beton an! Ou menm ki di w se elit, ou menm ki di w se majorite silansyez, ou menm ki di w se entèlektyèl, peyi a bezwen w. Pran lari a. Ou menm ki di w se jounalis, Sispann vann nanm ou, sispann vann mikwo w. Aprann kanpe avèk pèp ou. Pèp ou bezwen w. Mèsi pèp mwen. Viv revolisyon an. Viv Ayiti. Tout moun ki renmen Guy Philippe e tout moun ki pa renmen Guy Philippe men ki renmen Ayiti. Nou sipoze wè ke peyi a nan wout sa ke blan ameriken, blan franse ak blan Kanada ap mennen nan wout la pa bon. Y ap mennen n nan kawo pi mal. Y ap mennen n nan mizè pi mal. Fòk nou leve kanpe pou nou di non. Se sa k fè, demen madi, apati de 10 è, m ap mande nou pou nou kòmanse avèk kanpay, non sèlman pou nou deboulonnen sistèm nan, men pou nou enpoze chwa pèp ayisyen an. Mwen te tande jenn gason ki ame nan katye popilè yo, mwen tande yo di ke yo fatige, yo rekonèt yo te fè tò, e yo mande yo tout ansanm. Yo di ke y ap vire tèt zam yo. Zam yo pa pral panike pèp la. Mwen mande n pwouve ke se vre, pwouve ke n te gen rezon, pwouve ke nou p ap kraze pèp la ankò. Se poutèt sa mwen mande tout dirijan Kafou, Matisan, Bèlè, Fontamara, Lasalin, Laplèn, Kwadèboukè, Lilavwa, Bon Repo, Santo, Chada, Kwadèmisyon, But Bwaye, Klèsin, Kazo, Dwouya, Site Solèy, Avyasyon, Wout 9, Tòsèl, Taba, Kara 2, m mande nou tout pou nou montre pèp la nou nan kan l vre, nou kanpe avèk pèp la e ede pèp la mennen batay sa. Ouvè pòt nou, ouvè kite pèp la pase, pa ba yo presyon. Okontrè, ede yo, pwoteje yo, pou yo pran lari a demen apati de 10 è. Nou di nou vle fè sa, nou di nou regrèt, nou di nou vle ede pèp nou. Nou kòmanse montre n vle fè l. Ann fè l pou tout bon, ann fè l demen. Mande pastè, pè, sonje Jezi Kri sa l te fè lè l te wè dezòd k ap fèt nan tanp papa l la, nan kay papa l la. Nou menm tou, pale avèk fidèl nou yo. Montre yo, fè yo konprann nesesite e obligasyon pou yo pran lari a demen apati de 10 è. Pou n kòmanse madi, apati de 10 è, demen madi a. Pou nou di nèg yo non nou p ap pran sa a. Dyaspora, ou gen travay pou fè, rele fanmi w, rele tout moun ou konnen. Ede jan w kab nan zòn kote w soti. Pou nou montre moun yo ke n p ap aksepte l. Si nou kwaze bra n, y ap pran peyi a. Si n kwaze bra n, y ap detwi peyi a. Si n kwaze bra n, nou pa fè anyen. Nan semèn sa a, delenkan yo ap rejenere sistèm nan sou nou. Nou pa ka kite sa pase. M ap fè tout sa m kab. M ap fè tout sakrifis ke m kab. Avèk tout moun mwen. Pou nou egzije, pou nou oblije yo rekonèt sa pèp ayisyen an vle. E m mande sòlda pa m yo, dès aujourd'hui, pou yo pran tout dispozisyon, pou yo fè tout sa yo konnen yo kab fè, pou yo enpoze, pou yo fè respekte volonte pèp ayisyen an. Si n kwaze bra n, si n ap fè lach, si n kapon, n ap pèdi Ayiti. Nou nan yon sitiyasyon la, nou nan yon pwen jodi a la, kote ke tout moun ki renmen Ayiti, tout moun k ap pale de Ayiti, sispann fè l anndan lakay yo. Soti nan lari a, pile beton an! Ou menm ki di w se elit, ou menm ki di w se majorite silansyez, ou menm ki di w se entèlektyèl, peyi a bezwen w. Pran lari a. Ou menm ki di w se jounalis, sispann vann nanm ou, sispann vann mikwo w. Aprann kanpe avèk pèp ou. Pèp ou bezwen w. Mèsi pèp mwen. Viv revolisyon an. Viv Ayiti. Mèsi.